sa, lè w santi w flate pou yon bagay, se yon bagay ke toutotan w ka jwenn li, se yon bagay k ap fè w du byen. Non, petèt, ok, petèt e pa mo flate a. Ok. Petèt e pa mo flate a. Petèt m itilize move mo. Men tankou, like, m santi se yon konpliman moun nan fè m. Ou konprann sa m vle di w? Men, that's it, se jis yon konpliman. M fin resevwa l. Oh, mèsi, m apresye sa, men, you know, too bad. M pa fè wout sa a. Ou konprann? Men m pa fè moun nan santi l jennen paske li vin fè m apwòch. You know, men mwen, m konnen wout sa a pa wout pa m. Ok. Kisa w renmen fè nan pastan w? M renmen dòmi, m renmen li, m li anpil. M pa gad televizyon. Kisa ankò? M renmen, kòman di bagay sa? M renmen pase tan avèk fanmi m. Tankou mwen avèk frè m nou vrèman close, like manman m, grann m, granpè m. Espesyalman lè m pa kote nan laj konsa, m renmen pase tan ansanm avèk yo, anmède yo. Pa gen telefòn a li ban m pa pran zen. Ok. E ou menm, talè banm poze kesyon tou, oh. E ou menm, kisa w regle, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Sa m fè nan lavi? M ap viv. M just ap viv. Kòman w viv? M ap viv jan m ap viv lan. M viv, m respire, m bwè dlo, m manje, m priye, m dòmi, m fè lòt bagay. Ok, kisa w renmen fè nan pastan w? Mwen menm? E nan pastan m, mwen renmen fè anpil bagay wi. Mwen renmen li, e m renmen gad fim, gad foutbòl. Mwen, e sa mwen renmen fè. Gade yon ti tuto sou YouTube, tande mizik, yon pakèt bagay. Ou jwe foutbòl? M konn jwe, but m gen lontan m pa jwe. Ok. M renmen sa. Ok, ok, ok. E ou menm, ou marye, ou selibatè, oubyen ou M selibatè. Ok, ok. Kote w ap viv? Mwen menm, m ap viv Repiblik Dominikèn. Nice. Ok. Seyans kesyon lan fini kounye a wi. Oh! That's it? M pa gen pou m poze kesyon ankò? Ou fini. M gentan reponn ou nenpòt 5 kesyon len dèyè lòt la. Ok, ok, ok. Your turn ankò sa m. Hein? Non, m di ok, ou mèt poze m kesyon yo la poze kesyon. Ok, ok. Konbyen w mezire, like, hauteur? M pa konnen nan santimèt. But I'm 5'3". Ok, ou ka fè yon ti kanpe m ka wè w? Hauteur, like, jan w ye. M pa kanpe. M pa renmen kanpe m wè. Ou pa renmen kanpe? Non, ou pap kanpe like pou moun wè outfit non, men m just vle w kanpe pou m wè hauteur. Paske ou pa konnen lan santimèt, mwen m pa konnen lan sa w ap di m 5 kisa sa 5. Oh, ok, m pral ba ou l, ban m al sou Google, m ap ba ou l. M pa wo. M pa yon moun ki wo. Ou mèt kite, ou pa bezwen al sou Google, m gentan fè rechèch sa, m gentan wè l. Mèsi. Ok, ok. M t ap ba ou li, ok? M gentan wè l. 5. 1 mèt 5? Aha. Ak 1 mèt 5 la? M pa konnen sa Google di. Ok, fon ti kanpe m wè w pou mwen outfit ki sou ou an kounya. M pap kanpe pou mwen. Poukisa w pa vle kanpe mwen? E pa bay mwen nan fè. E pa bay mwen nan fè. Ok. Epi apre kisa w gen pou fè ankò sou live ou an? Kisa m gen pou m fè? M pa gen anyen. M pa gen okenn obligasyon non. Ou pap jwe aswè a? Petèt pli ta, m ap jwe ak medam yo. Ok, cool. Ebyen, n ap pale yon lòt fwa. Sa w panse? Yeah. Ebyen, ok cheri. Mwen menm tou. Bye.